Hello guys, sa kap fèt, kòman nou ye, sa kap fèt? Donk mwen te gen pou m fè videyo sa pou nou depi lè m te rive 100 k abòne a, men koz tan m pat gen. N ap wè e jou ki te pase yo, m te nan Punta Cana avèk Fedna, nou t al jwe yon e choute yon reklam, men jodi a m te retounen ankò pou m te fè yon ti vakans. N ap wè la, sa se ti pisin mwen la pou m enjoy mwen talè. Epi anba sa la, se plaj la k pa dèyè a. Donk so, vini m pale avè nou, pase nou fè m rive 100 K, vini m di nou mèsi. Ban m chita. Donk, mwen di Bondye mèsi an premyèman, paske si se pa t Bondye mwen pa t ap gen sante, mwen pa t ap gen ase entelijans pou m ka sa m ye jodi an. E mwen remèsye Bondye anpil, anpil, anpil pou sante li ban mwen e li pa kite m malad, li toujou ban m sante, mwen di Bondye mèsi. An dezyèm pozisyon, mwen di twoup Konglomera mèsi, mèsi, paske avè yo ke m te kòmanse sinema. M sonje epòk m te kòmanse sinema, se te tout komedyen lakay ki te vin jwe nan Meri Dèlma. Lè m fin asiste sèn yo, sa te vrèman ankouraje m pou m antre nan sinema paske m te renmen gade fim anpil. Men, mwen vin fonde yon twoup ki rele Konglomera, m te gen Ton Dirojèn, Giboni, John, Tou Zoup Toup, e Dezalòd, m te gen Zazou, Damas, Chèlin, o on pil on pakèt jèn timoun ki te kòmanse men malerezman e mwen menm ki te antanke fondatè, m te toujou di yo pa abandone paske sa n ap fè a la nou ka jwenn siksè ladan l. Pa malgre sa yo pa vrèman vrèman rete rete pou yo ankouraje tèt yo, yo te vin bay vag. Mwen menm m te fokis, m te rete la paske m te renmen sa m ap fè a. Tout sa w renmen nan vi an, menm si w ap mal pase ladan l, avanse, w ap rive kanmenm. M pa di m fin rive, men kanmenm m ka di chanèl YouTube mwen li sipòte m anpil. M ap sonje epòk lè m fenk vin Sendomeng, se chanèl la ki ban m manje, ki peye kay mwen, ki ede m nan yon sans. Donk, tout sa w renmen, kanmenm l ap pote yon fwi pou ou. Timoun konglomera yo, si nou toujou renmen sinema, nou ka toujou kontinye frape, mwen menm m ka ba nou sipò pa m, epi nenpòt lè m ka desann Ayiti pou m vin fè yon ti fèt avè nou, paske nou se premye premye lapli ki te fè mayi a pouse. An dezyèm pozisyon, an twazyèm pozisyon, m ap remèsye madanm mwen ki te ban m vag, paske l te kòmanse santi m nwizib avèk sinema, paske m te toujou ladan, chak lè li ap rele m mande m kote m ye, m di m nan twoup, m nan tounaj, bagay sa yo, piske li pa t wè ki fwi sa pote, li te toujou pa t enterese. Men lè l, se kounye a li vin wè poukisa m t ap goumen, so li vin wè chak lè yon moun renmen yon bagay, se fokis kanmenm w ap reyisi ladan l. An twazyèm pozisyon, m ap remèsye Don Veneval, se manadjè m. Se youn nan moun ki sipòte m, li gen yon restoran nan Katalpa. Ooh, manje gou. Restoran sa m pa janm peye ladan l paske mwen menm se te anbasadè restoran m te ye. Donk, e Don, chapo ba devan w, e fòk Bondye leve w pi wo avanse w. Paske si m ka la jodi an, ou se youn nan moun ki kontribye pou m la. Ou pa fanmi m, ou pa anyen, men ou te pran m tankou pitit ou. Konsèy ou yo, fason w ede m. Don jwe yon feyiton pou mwen, yon feyiton ki t ap fè 200, 100 K, se yon vrèman yon aktè ki jwe byen. Don, mwen remèsye w anpil anpil pou sipò ou, paske ou ede m anpil. Si m ka moun jodi an, ou fè yon pakèt pou mwen. M pa janm manje nan restoran w, ou toujou di m m pa gen pou m peye. So, ou ede m, ou jwe pou mwen, ou jwe yon pakèt feyton. E m koube ba byen ba devan w pou m di w mèsi, mèsi pou anpil bagay ou fè pou mwen nan lavi m. E wadèvè kote m ye, m ap toujou site non w e m ap toujou gade w gran pou valè bagay ou fè pou mwen, Mesye Don. E pa bliye, restoran Lesiyaj se yon bèl restoran, li nan Katalpa, ti manje yo, jiskaprezan m ap kite Ayiti, m te regrèt restoran, paske se la m manje chak jou. Kalezo, se la l manje. JJM e la nèg sa yo, nou tout e la nou te konn manje. Si w wè ou vin anndan yon jou ou pa jwenn nou, konnen nou nan tounaj. Aprè sa, tout tan nou se anndan restoran l pase. Don ede m, li ban m kamera, li choute avèk mwen, li fè yon pakèt bagay pou mwen. Don, kenbe la, Bondye ap remèt ou sa. Whatever kote m ta ye, e kanmenm fò m rekonpanse w pou byen ou fè pou mwen. E m ka di, an katriyèm pozisyon, moun m ka remèsye se atis yo. M sonje tout atis ki ban m sipò m, e an premyè, m ka di nan atis yo, premye pozisyon, m ka di Maestro Kerryl mèsi paske premye chanèl m te genyen, li se youn nan moun ki te sipòte m anpil, ki te sipòte m, e premye chanèl m t al lakay li ki te ban m èd pa l pou l te eseye monetize l. Malerezman chanèl la tèlman te gen copyright sou li, se te chanèl m te konn poste videyo konglomera yo, chanèl sa te vin delete. Aprè sa mwen vin fè chanèl avèk epòk lè m vin kwaze Kalezo, JJM. Kalezo, anpil love pou ou, ou se youn nan moun ki kontribiye pou m la jodi an, pou sipò ou. JJM, anpil love. Jimmy, e aprè konglomera se avèk staff sa m t ap fonksyone, m vin gen Kasayòl ankò ki te an fonksyon avè m, e nou frape anpil. Bèjlen, anpil mèsi tou, ou se premye moun ki te moutre m fè montaj, fò m di nou sa. E reyalizatè yo te manje anpil lajan pou mwen, malgre yo te choute, yo kenbe videyo yo, fè m fè move san, yo kenbe yo pa remèt mwen yo, epi yo manje lajan m. Men lè m vin rankontre Bèjlen, li ede m, m vin aprann fè montaj, kounye a m ka edite videyo m yo pou kont mwen, so sa te fè m ale pi rapid. JJM, Jimmy, Kalezo, nou sou kè m. E an senkyèm pozisyon, moun m ka remèsye, m ka remèsye Fedna, paske li se youn nan moun ki sipòte m, malgre nou te jwe yon feyton Une femme démoniaque Haïti, men e mwen vin kwaze avè l lè m Sendomeng, nou vin plis zanmi. Se la nou kòmanse amitye nou, se yon moun ki sipò, si m ap wè m gen yon bèl imaj la, se akoz de Fedna ki te achte yon telefòn pou mwen, ki te koute yon bon ti lajan, m pa bezwen site. E mwen remèsye w anpil Fed, ou fè anpil bagay pou mwen, e konsèy ou yo, yo konte pou mwen. Ou se yon moun ki kontribiye nan siksè mwen jodi an, ki fè m ka rive 100 000 moun abòne. E m ka di an sizyèm pozisyon moun m ka remèsye se atis yo. M ap remèsye Gina Fan ki ede m anpil, chak sa mwen poste li pataje, Tyson, e Lion, e Win Christoo pa ede m, e JJM, ok, m remèsye w deja bro, paske ou ban m anpil sipò. M ka remèsye Mamina tou, e ki lòt atis ki ban m anpil sipò, e Cyber, e m remèsye w anpil pou sipò ou. E lòt atis ankò, bon, si w wè m pa site non, konnen ou sou kè m, men se paske m pa sonje. M remèsye w anpil, anpil, anpil. E kiyès m ap remèsye ankò? Ok, m ka di an setyèm pozisyon, fanatik mwen yo, medam yo, bizou, bizou, anpil bizou, m voye bizou pou nou, mesye yo, on love, on love. So, toujou gade pwojè yo, mèsi ou menm ki toujou pataje, mèsi ou menm ki toujou lage link ou nan broadcast mwen, nan broadcast ou, mèsi ou menm ki toujou pataje link yo sou Facebook, ki toujou fè moun sipòte m. So, m ap tann 100K sou Instagram kounya. So, fanatik yo, anpil love pou nou, mwen remèsye nou anpil, anpil. Pase san nou menm, m pa t ap, kòmsi, sa m ye a. Donk, m ka di sa fè m pa site nou an premye pozisyon paske Bondye se an premye pozisyon, epi fò m ka sonje moun ki te kòmanse avèk mwen yo an premye pozisyon, paske nou potko la, se yo menm ki fè nou vin rekonèt mwen. So, men, nou gen anpil valè pou mwen. Mwen renmen nou anpil, anpil, fanatik mwen yo. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Mèsi pou tout sipò nou ban mwen. Mèsi anpil ou menm ki toujou gade pwojè m yo. E m ap kontinye travay pou nou. Mwen p ap, e sa fè m plezi Fede anpil, anpil. M ap kontinye travay pou m pote pi bon, pi bon, pi bon imaj pou nou, pi bon, yon istwa k ap fè nou plezi. Donk, Faby and Mickley, anpil love pou ou. Mwen remèsye nou anpil medam. E nou, e ti moman ki sot pase la, se nou menm ki fè m ale pi rapid. Epi nou banm anpil konesans tou m pat konnen nan YouTube. Mèsi anpil Faby and Micley paske nou banm anpil bagay m pat konnen so mèsi anpil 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 anpil. E kisa m ka di ankò? Èske m gen bagay m bliye di? Donk m panse m di tout sa m te gen pou m di paske mwen remèsye nou pou sipò nou. E kòmansman pat fasil pou mwen, men kanmenm mwen atenn e yon ka nan objektif mwen ki se 100 000 abòne sou YouTube. Lè yon moun fè 100 000 abòne sou YouTube, fò gade sa gwo paske se paske sa w ap remèt yo e ou jwenn 100 000 moun ki renmen l ki koz ou la jodi an. Ouh! Gade gwo erè m ta fè. Nini, Nini King. M pa bezwen di kiyès ou ye egzakteman nan game nan, men se yon aktris woww. Nenpòt pwojè w genyen, si w pa kontakte Nini, ou pa gen pwojè. Paske se youn nan moun ki vrèman, vrèman pran pwojè m yo a kè. Se li menm ki pou bay jou tounaj, se li menm ki pou di bay tout moun lè yo. M pa fè anyen, sèlman lè m rive nan tounaj, m bay senaryo epi tout bagay. Se Nini ki jere tout bagay. Ni pwojè m, ni pwojè Kalezo, ni pwojè kèk lòt moun. Si w bezwen yon moun ki pou manage tounaj ou pou pa janm rate, pa bliye kontakte Nini. Paske Nini King, haa, s on lòt bagay. Èske m byen di l? Nini King oubyen Nini, m pa sonje. Men Nini, nou konn, tout moun konn Nini. Donk, so se youn nan aktris ki fè anpil, anpil bagay pou mwen tou. Li ede tounaj mwen yo reyisi, li ede tounaj yo avanse. Si w bezwen fè yon tounaj, ou pa pran Nini, ou pa peye l lajan l, kale l lajan l pou l ba w pwojè w sou de ti chèz, ou poko bezwen tounaj ou reyisi. Nini, anpil love pou ou. Kiyès sa mwen pa di ankò, kiyès mwen pa, oh m t ap bliye. E mwen te gen vin dezyèm manadjè mwen ki se Bob Love Show. Bob Love Show se youn nan moun ki sipòte nou lè m fenk vin Sendomeng, nou potko gen machin, se li menm ki toujou lwe machin pou mwen, ki fè mwen ale tout kote m bezwen ale e ki reyisi tounaj yo. Bob Love Show, anpil love pou ou, mwen renmen w anpil anpil anpil, paske ou se youn nan nèg ki banm anpil sipò, sitou Ayiti. Bob Love Show banm anpil love. Pa bliye Bob Love Show, si w bezwen lwe machin, kontakte l sou IG oubyen kontakte l sou Facebook, w ap jwenn e w ap ekri l pou w ka lwe machin ou vle a, paske li gen yon gwo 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 konpayi e kote w ka lwe machin nan Sendomeng. Bob Love Show, li pa ka lòt ke ou menm, paske ou menm ou s on lòt bagay. E kiyès moun ankò m pa remèsye? Dyaspora yo, tout moun ki nan Etazini, ki toujou an kontak avè m, mwen remèsye nou anpil. Se sa ki ban m anpil sipò yo, mwen remèsye nou anpil, mwen pa bliye nou. Nou sou kè m. Sitou sa ki toujou mande m bon nonm yo. Nou sou kè m. Nou konnen m pa ka pa ban nou love pa nou an espesyal. Dyaspora yo, mwouh! Love pou nou medam. Gason yo, mèsi. E nou pap lage, n ap travay toujou pou nou rive a 1 milyon abòne kounya, paske n ap travay pou sa. Nou renmen sinema, ann fè sinema. Atis yo, anpil love pou nou. Bye, on lòt fwa.